tout moun, sa depan de lè ou gade ti videyo sa. Si se nan maten, bonjou pou ou. Si se nan aswè, bonswa pou ou. Se zanmi w Fan. Jodi a mwen tounen back avèk yon new video pou ou. So avan m antre nan video a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. Si abòne nou, n ap di mèsi paske ou toujou rete fidèl avèk nou. Nouvo abòne nou yo, n ap di w welcome epi mèsi paske ou abòne a chanèl la. Ou vin enjoy ak Fafane. Menm ke nou wè m ap ri timoun, video m vini jodi a, nou wè m ap drive, se yon ti video ki vrèman serye. Kote m prale a, li nenpòt a 22 minit avèk lakay mwen. Se mizik mwen t ap fè nan machin nan. Epi tou m di bon m tou fè ti videyo sa. Sitiyasyon sa yo pou si w se yon moun ki viktim de sa deja, pou w evite sa. Se konsènan lè w nan relasyon avèk yon moun ou gen yon zanmi, like nenpòt ti bagay ou gen a moun sa ke w renmen, zanmi w gentan ap di w konsa kite avè l. Ou menm tou ki zanmi moun nan tou, nenpòt bagay zanmi w gen a mennaj li, ou toujou prè pou w di kite a misye, kite a this, kite a that. Timoun lè w nan relasyon yon moun, ok, si w gen yon mennaj, mwen m ap plis baze sou fi. Ok, si w gen yon nèg ou renmen avè l epi w gen yon zanmi. Zanmi sa pa respekte nèg sa w renmen avè l la, ok. Depi w wè zanmi an pa respekte nèg sa w gen avè l la, like, mennen yon ti ankèt, konnen èske nèg sa pa t al koze avè l, sesi sela se lòt bò. Cause chèche konnen, paske si w gen yon zanmi ou gen yon nèg, si zanmi an respekte w, li sipoze respekte nèg la tou, ok. Sinon, se swa w kite nèg la pou zanmi an, oubyen w kite zanmi an pou nèg la. Gen moun, lè yo nan kont avèk mennaj yo, mari yo, yo al di zanmi yo sa. Lè konsa zanmi yo like just like, oh misye se yon kochon ye, m te gentan wè misye se yon bèt, misye se yon maledve, misye se yon chyen, poukisa w ret a nèg sa? Ti cheri, se pa dwa w, ok? Si w bezwen rele yon nèg kochon, chyen, chèche yon nèg ou rele kochon, chyen. Se pa ti malerèz nan si l gen mennaj li pou w ap rele moun nan dis, dis, dat. Mwen menm si m gen yon zanmi, w ap pale de yon nèg mwen ye avè l. Bon menm a yon ex mwen, m pa ba yon zanmi dwa pou ta pale avè l konsa, ok? Si w gen chyen pou rele l, kochon pou rele l, w ap rele m. E sa fè mwen menm, relasyon zanmi m, mwen se yon bagay mwen respekte anpil, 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 anpil. Depi wè m gon zanmi ki gon mennaj, mwen respekte mennaj la, ok? Tankou, gen moun, yo rive nan kont a mennaj yo, yo al di zanmi an sa. Ti cheri, m pa di ou gen dwa gon zanmi ki close avè w. Mwen menm m gen zanmi ki close avè m. Tout moun gon zanmi ki close avè w, gon moun ou gen dwa fè konfyans. Pafwa, ou gen dwa nan sitiyasyon avèk mennaj ou, ou santi like, se yon moun pou eksplike sa. Li te ka yon manman, te ka yon paran. But anpil fwa, se zanmi nou nou toujou vin eksplike. Men sa nèg la fè m. Ok, zanmi sa kòm yon mal konprann, ki pa nan sitiyasyon, ki pa konn sa w ap viv la, li kouri di w, oh! Entèl ki fè sa? Entèl cheat sou ou? Kite avè l. Kite avè l. Ou menm, ou gen nèg ou a ki pede cheat avè w, ki pede cheat sou ou. Ou pa janm kite avè l. Ou pa janm kite avè l e ou kenbe sa sekrè, ou pa menm di moun sa, ou pa janm kite avè l, tandiske lòt la, kou lòt la fè yon ti erè sou lòt la, premye sa ou di l kite avè l. Sa ou pa kite a nèg ou a k ap pede cheat sou ou a? Ou pa janm fè sa. So timoun, gen de sitiyasyon lè nou ye, pa kouri eksplike moun li, ok? Pa kouri eksplike moun li because sa w ap viv lan, se ou k ap viv li, se ou k santi l. Ou pa konprann sa m di w? Pafwa ou nan sitiyasyon moun, ou santi like fò w kite l, ok? Ou santi like fò w ta kite a moun nan, but ou santi like sa ki lanmou, sa ki pi fò pase w la pa pèmèt li. Epi gen moun tou, depi yo pale yo di konsa, oh nèg sa pa sanble w. Ey, se pa dwa w. E pa ou k ap fè chwa pou moun nan. Èske se ou k ap fè chwa pou li? M ka konprann ou ka bay moun nan kèk konsèy. Lè w gon zanmi, ou gon pwoblèm a mennaj ou, ou al di zanmi an sa, li kouri di w kite l. Cheri, ou wè, se pa tout zanmi w genyen ki ta renmen ke ou gon nèg, ki gon bon gason nan men w, ki gon gason ki konn teke fanm, ki gon gason ki ka fè w dous. Ou pa konprann? Sa k nan men w lan, pafwa li ta renmen se nan men l pou l ye. Sant li pran lakay ou a, li ta renmen se like anba nen l pou l ye. Se yon ti erè li jis ap tann ou fè pou l pran nèg sa pou l atrap li. So,. Timoun, veye zo nou, konn kiyès n ap eksplike afè nou lè nou gen pwoblèm avèk mennaj nou. Kominike avèk mennaj nou. Nou pa oblije chak sa nou gen a mennaj nou pou nou kouri al di yon moun, men sa m gen a mennaj mwen, men sa l fè w. Ou menm tou kòm, etanke mwen menm, lè zanmi m sou, si m gen yon zanmi li gen pwoblèm a mennaj li, m p ap kouri di w kite dèyè mennaj ou. M konn gen pwòch mwen la ki gen mennaj. Ah, e sa entèl fè m ap kite l. M di poze w, e son ki cho, ok? Se son ki cho. Lè son cho, like tout bagay vin nan tèt ou ta fè. Sometimes, moun nan, ou zanmi moun nan, li vin eksplike w sa moun nan fè. Se pa bezwen, e pa sa l bezwen tande w di l non. Se pa di l bezwen di w, li bezwen pou di pou kite, pou l kite a nèg li. Li bezwen sipò, ok? Li bezwen sipò, li bezwen apui. Ou menm tou pafwa, lè w panse se yon sipò w ap vin jwenn, tandiske ou vin nan manman pwoblèm nan, ok? Ou vin nan manman pwoblèm nan, ou vin nan move bò a, chache bon bò a. Paske e pa tout moun ki renmen wè lè nou. So, m pa gen yon kote timoun pou nou. Ya, pou m kontinye avèk sijè a. Gen moun sa k nan men w lan se nan men l yo ta renmen pou l ye, ok? Sa k nan men w lan se nan men l yo ta renmen pou l ye, ok? Boul sik sa k ap sike w la se li yo ta renmen ki pou anba l, ok timoun? Fòk nou konprann sa tou. Pafwa moun nan byen avè w, moun nan konn byen avè w, li jalouz de ou. Ou konn sa? Epi tou sispann eksplike zanmi like jan nèg nou fè nou dous zanmi like gen zanmi I mean e pa tout zanmi non pandan se tan map di nou sa gen zanmi ki bon zanmi wi ok gen zanmi ki bon zanmi so kounya map pale de ou menm zanmi de timoun renmen de timoun ki gen avni nan men yo ok ki renmen De ti jèn moun renmen, so depi yo gen yon pwoblèm, lòt malèrèz, malèrèz la ki son moun ki emosyonèl, ki pa ka kenbe sa depi l vin di w sa e kite w ap di l kite. Ban m di w yon pawòl. Ou menm ki a nèg moun yo nan men w, mesye marye k nan men w lan, poukisa w pa kite l? Ou gen 3 nèg, 2 ladan yo marye, poukisa w pa kite l? Nèg ki ap vin dòmi lakay ou chak swa, li kite manman pitit li, poukisa w pa kite l? Hein poukisa w pa kite l? So e sa ti malerèz la gen ti mennaj li, li annik cheat sou li, sa w di l kite l. Lè l fin kite l lòt li vin jwenn ou w ap pran l byen pran. Èske m manti? W ap pran l byen pran. Kite defo sa yo avan e oh si e mwen menm m t ap kite entèl, entèl pa moun, entèl se chyen, entèl this, entèl that. Fon poze, fon poze nan relasyon moun yo, w a konprann? Lè malerèz la vin di w sa, se pa di l di konsa, li pa bezwen l bezwen pou w di l kite moun nan non. Li bezwen yon sipò, ok, etanke zanmi, li bezwen yon sipò, yon moun ki ka seche dlo nan zye l. Chèche konnen kisa w ka fè pou w fè moun nan, pou w, kòman m te ka, chèche konnen kisa w ka fè pou fè moun nan antre nan li menm, pou mete moun nan nan po l, because nan moman an li bezwen sipò w, nan moman an li vin jwenn nèg li cheat sou li oubyen nèg li fè l tèl bagay, li bezwen sipò etanke zanmi, ou pa konprann, li fèb, li vrèman fèb. Mwen menm, m pa kite nèg pou cheat, m pa kite nèg paske w cheat sou mwen. M ka kite w paske w pa gen respè pou mwen, ok? M ka kite w paske ou pa gen respè, men si w kite, si m ki, si mwen yon nèg ou cheat sou mwen, m pa kite w. Ou pa konprann sa m di w lan, m pap kite w. Epi si m gon zanmi m tou, m gon nèg, tout bagay w ap di m kite a nèg la, kite a nèg la, w ap fè m sispèk menn. Paske pa w la, li cheat sou w maten, midi, swa. Ou pa janm kite l non. Èske w kite l? Ou pa kite l. Bon, tan pou ta kite l, ou ta pito pa di moun sa. Paske w wè sa l ap fè a se pa yon bon bagay, ou ta pito kenbe l pou ou. Ou pa di moun sa. Ou menm avan anyen, kite l, kite l. Kisa w pa di moun nan? Hey! Petèt si w pa fè this, sa ka koz moun nan ki cheat sou ou. Si w pa fè that, ou gen dwa gen plis eksperyans pase moun nan nan renmen. Ba l kèk konsèy, kijan pou l jere nèg sa. Ou pa konprann? Mande l èske l konn fè this. Mande l èske l konn sa m di w lan. Paske lavi an, tout moun fè erè. Tout moun gen dwa pa fè menm erè, but tout moun fè erè nan lavi an. Moun ou avè l la se pa yon Bondye l ye. Moun ou pral eksplike pwoblèm ou an, èske Bondye l ye? Li pa konn fè erè tou? Wi, l konn fè erè. So, timoun, evite, evite konnen moun ke nou pral eksplike pwoblèm nou. Evite konnen zanmi ou pral eksplike pwoblèm ou. Si w pa gen yon bon moun ki ka ba w yon bon konsèy, pito nou kenbe afè nou pou kont nou. Kenbe afè w pou kont ou. Because, pafwa moun nan konn fè yon erè. Gen nan erè moun nan ye, like, Se gade l gade l wè l ladan. Li pa menm konn kòman l fè ladan nan, ou pa konprann? Gen moun ki fè sa, gen moun ki fè sa volontèman, but gen moun se wè l wè l ladan. Epi w kouri al di zanmi, sa l gentan di w kite. Kite. Alò li menm ankò l ap kouche a mennaj ou a. So, l ap kouche a mennaj ou a, li pa janm kite l non. Epi tou li menm l ap di w kite entèl, kite entèl, kite entèl. So timoun, se yon pwason kraze nan bouyon. Se yon pwason kraze nan bouyon l ye. So se ti videyo sa mwen te pote pou ou. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye abòne a chanèl lan, like ti videyo a. Klike sou ti klòch lan pou chak videyo nou lage pou yo vin jwenn nou dirèkteman. So si w nan sitiyasyon sa timoun, stop. Reflechi avan n aji, ok? Reflechi 5 fwa avan n aji, avan nou kouri al di zanmi this, that. E pa tout zanmi, e pa tout zanmi ou genyen ki zanmi, ok? E pa tout zanmi ou genyen ki ta renmen byen pou ou. Se pa tout zanmi ou genyen ki ta renmen ke ou gon bon mennaj. Ou gen zanmi ou genyen se chill l ap chill, li ta renmen se chill pou w ap chill tou, ou pa konprann? Li ta renmen se chill w ap chill. Gen yon zanmi ou genyen, mennaj li pa konn karese. Li ta renmen like nèg ki konn karese a se nan men l li ye. Sispann eksplike.